Pèp ayisyen, sitwayen ki nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora, se pou nou tout ranmase kouraj, mete men nan men, voye sou kote. Si nou pa anvi fè sa pou tèt nou, an nou fè li pou pitit nou ak pitit pitit nou. Pèp la, m ap pale ak ou, reveye w. Si, nou t ap gentan fè sa deja. Mwen vin di nou, ann fè yon lòt bagay. Lòt bagay la, se gade youn lòt nan je. Lòt bagay la, se chita ansanm. Jenn fanm ak jenn gason, chay la lou. Voye sou kote. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.